Après un hiatus de plusieurs années, Zèklè et Mizik Mizik ressurgissent aux côtés du groupe Zenglen et sur l'invitation de PHM et Touchem 12, Gary Sylvain's Electric Crew, Tira 50. Pour une soirée nostalgique. Le vendredi 29 juillet de cette année, Tatiana Night Club sera le théâtre d'un événement unique. Zèklè, Zenglen, Mizik Mizik, sou yon sèl podium. Halftime, DJ Paz, DJ FME. Zanmi, pa gen jwe a pil ou fas. Si ou vle fè rèv lanmou, sa pou n fè, sonje ki moun nou ye. Don't let go, tankou yon wa kanpe de gè sou yon kawo, jwe kwen, pa fè grèv bèbè, pale byen, fè de je t'aime farinen pandan w ap chante lanmou, w ap jwenn rezilta. Epi nou tout bèl! Zèklè, Mizik Mizik, Zenglen, vandredi 29 jiyè nan Tatiana Night Club, 1710 East Allendale Beach Boulevard. Patronné par magistrat Philippe Bien-Aimé, Primary Care, First Class, Télé Anacaona, Radio Télé Caraïbes, Impact FM, Groove FM, AC Radio, Island TV, 1320 AM, 1580 AM, 99.5 FM. Rezève tab nou nan 786 357 95 58, 786 277 10 93, Ayiti, 37 73 14 43. Rete la!